Bonjou Debora. Bonjou granpa. Men, kote w leve a menm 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 menm, se konsa tout moun ye? Kòman granpa? Se nòmal pou w mande m kijan, paske se mwen ki vin timoun nan kay la kounya. Pou tout parèt m parèt la, m kanpe w ap bale, pou w pa ka ouvè bouch ou pou w di m bonjou? Oh, eskize. Bon, mwen menm dèfwa m ap mande nou menm jèn moun sa yo, ledikasyon pa nou èske se yon bagay espesyal? M pa fè eksprè non granpa, e paske m leve lontan m ap bale a. Wi men pa bliye m pa dòmi avè ou, m pa krabè ou, m pa gen dwa leve m parèt antanke granmoun, m sot pase yon bagay nan bouch mwen la, m desann jwenn w ap bale, ki bon? Men m pa ka parèt antanke grandèt pou w wè m parèt pou pran kòmsi s on zonbi pandan ke s on moun mwen ye. Enben, bonjou granpa. Bonjou. Non, se pa jodi a pou di l, se lòt jou lè w wè mwen, m pase pou timoun jodi a pa m gentan di w bonjou. Se mwen ki timoun nan. Men m swete ke pou w konnen pwochèn fwa lè m parèt sou ou, se ou k pou salye mwen, se pa mwen k pou salye w. Enben oke granpa. Talè, jan w fè a la talè, talè tou a fè manje nan kay la ou pa kite m mwen. M ap rive nan jaden anba. E m gen nèg la k pou vin kote m la wi. Si w wè l ta vin kote mwen, di l m anba nan jaden. Anben oke. Epi degaje w chache yon bagay pou w fè. Pase, ban m wè. Anben oke, m ap vini talè. Anben oke la. Ok. Epi, ou tande, sonje sa m di w, m di w moun nan zòn sa yo pa fè yo konfyans. Ou tande sa m di w? Epi Debora, sa k sou w la? Se yon rad ki sou w la? Anben, tou mache nan lakou a kilòt. Se tou mache nan lakou a kilòt. Mwen m pa janm wè yon bagay konsa. Debora sa k sou w la Debora? Sèlman Debora, de fout Bora, se lekòl mwen voye w pral bouske ledikasyon Debora. Pwa kongo yo, gade. Depi w louvri je w, ou pa ka pa gade. Nèg yo bare Jezi k ap louvri je l. Jezi k ap fè ti gade. Depi w louvri je w, ou pa ka pa gade. Depi w louvri je w, ou pa ka pa fè adiltè. Depi w louvri je w, ou pa ka pa peche. Depi w louvri je w, Nèg yo voye je yo sou anba yo gade, yo wè Jezi k ap fè ti gade. Se ti mesye sa yo, yo chante wi. Ooh, m fatige. Ooh. Hasta mañana mi amor. Vini chache w kote w rete. Hasta mañana mi amor. Mwen pral ba w kote w rete. Hasta mañana mi amor. Ou pral jwenn, ou pral jwenn tou. Ebyen, gade yon seri de nèg chante. Ou pral jwenn, ou pral jwenn tou. Pare pou mwen, m ap pare pou ou tou. Hasta mañana mi amor. Vini chache w, m poko rete. Hasta mañana mi amor. Hasta mañana mi amor. Vini chache w. W ap jwenn, w ap jwenn tou. Se de byen k pral kontre. Jezi o. Gade jan l fè cho. Wou! Nèg sa yo. Fò m veye lè y ap jwe m al nan bal yo wi. Hasta mañana mi amor. Sa mi amor la menm vle di? Yo toujou gon ekip vye pawòl y ap di, hasta mañana mi amor. Fò m al nan panyòl wi pou m konn di de mo espanyòl. Hasta mañana mi amor, vini chache w, pa ja rete. Ouf! Fè cho wi. Debora! Kote l fè la? Fè la, fè la, fè mache. Maten, maten m leve la. Men mwen wi, papa. Kote w te ye la? M te dèyè a, m te nan kizin nan. Debora, fò m di w franchman m pa regrèt ke m te resevwa w lakay mwen. Paske m wè w menm ak Amèl, se de bagay diferan. Ou pa pran tanperaman manman w. Men kite m poze w yon kesyon. E sè w la menm? An, e lè m t ap vini an, m te kite l Plèn Dinò. Men, parapò avèk lanmò manman m nan, li t al jwenn papa l li menm. Ou konnen m pa menm papa ansanm avè l. Kounye a la, e pa lefèt ke m pa gen telefòn, m gon kouzen, yon kouzen papa m ki ban mwen, m te kite, li ban m nimewo l pou lè m rive isi an pou m te ka rantre an kontak ansanm avè l, pou si l wè sè m nan pou l te ka fè l vin jwenn mwen isi a. Kounye a la, ou pale de lòt sè w la? Wi, ti sè m nan. Ti sè w? W ap di nou toulède pral nan kay la la? Wi, men e de pitit manman m te fè, ou konnen. Wi, men ou di m nou pa menm papa. Non, nou pa menm. Men èske li menm li pa gen yon lòt tanperaman? Bon. M pa. Ou menm ou gen dwa pa pran tanperaman manman w, men li menm si l pran tanperaman manman l, m pa kache di w Debora, m p ap kenbe l nan kay la. M ta swete ke l pa pran tanperaman manman l Kamèl. Oh! Vin pale w non, kote w al la? Tonton. E kijan w menm, ou mache tankou nèg k avèg, sa k pase w? Non, m pa avèg. Ou toujou tèt anba. Non, se tonton. Anba w ap desann? Wi, anba, wi, tonton. Ok, men sa m ap bezwen w fè pou mwen. Ok, tonton. E. Ou si se anba w ap desann? Wi, anba m ap desann, tonton. Men kijan w fè ap mache w dous konsa? Ou konnen, fòk nou dous. Se ti nèg dous. Ti nèg dous. Kounye a ou menm ou oblije ap mache w tou dous. Wi, tou dous. Pa pwose pre m non, papa. Eh, tonton. Kounye a la m wè ou tounen myèl. Ou konnen, tonton. W ap mache dous. Wi, tonton. Ebyen, men sa m ap bezwen w fè pou mwen la, wi. Ok, tonton. Ou wè lè w desann anba. Wi, tonton. Ou wè kot pye fig a, kot ti mesye konn jwe domino a. Wi. W ap vire dèyè l. Ok, tonton. W ap prale anba pye mapou a. Ok, tonton. Ou wè lè w rive anba pye mapou a, w ap refize l. Lè w desann sou galèt la, Ok, tonton. w ap wè gazèl la, bèl gazèl mwen. Ok, tonton. Avan, w ap wè kabrit la. Ok, tonton. W ap chanje yo plas mwen. Ebyen, ok, E tire yo nan solèy la, Ok, tonton. mete yo nan lonbray mwen, tande. Ok, tonton. Dous Makòs. Yeah, tonton. Eh! Wi, se moun zòn nan, wi. Moun zòn nan. Ti moun ki leve bò isi a. Ou konnen, lè yo leve konsa, ou tande. E li vin sou mwen, li gon ekip sè. Ou konnen ti gason k ap grandi nan mitan tifi. Li vin, ou va di w li dous. Wi! Debora, m pral voye w nan mache a mwen. Men sèl bagay manman, m pa voye w al nan pale ak moun. Wi, granpa. M pa voye w al fè zanmitay, paske pifò moun bò isi a la se malfektè. Ou tande sa m di w? Wi, granpa. Paske chans pou ou, ou pa timoun, ou wè jan manman w pase. Ha, ou wè jan manman w pase, se zonbi yo voye sou li. M pa ta kwè nan tout bèl bagay ki egziste. M pa wè kòb la non. Ou t al nan pòch pantalon an? Non. Non, mwen m pa, tande Deborah, m pa nan timoun ki dezòd non. Men m met yon kòb nan pòch mwen la, men. M pa, e sèl bagay m pa dakò timoun fouye pòch mwen. Si m met kòb la la, e w ap bay li wi. Ah, fout, m jwenn. M jwenn li Deborah, e pa ou ki te pran l. Men, w ap pran san w. Ou pral nan mache a. Pote atansyon ak sa m ap di w yo. W ap achte demi galon lwil. W ap achte, fò n fè yon legim wi. W ap achte 3 berejèn, 4 militan. Ou tande sa m di w? 3 berejèn, 4 militan, demi galon lwil. W ap achte yon sak diri. W ap achte, ban m wè. Ou mèt pran 6 goud manyòk. Pran 3 goud patat. Fò w pran mayi moulen tou wi, pran 2 mamit mayi moulen. Pitimi an konnen yo di l bon pou mwen, pran yon mamit pitimi. Ou tande sa m di w? M wè. Semèn sa se epòk zaboka, e tou pran 3 zaboka mwen m manje a bannann nan anndan. Pran 2, 3 zaboka, epi ban m wè. Gon madanm ki konn vann lèt bèf sou wout la. Si w jwenn l ap vann lèt bèf, pran demi foka lèt bèf. Ou tande sa m di w? Pran demi foka, ban m wè. Fò n ta pran ti aransò wi. Fò n ta pran ti aransò, ou mèt achte 2 aransò. Fò n pran ti aransèl tou. Ou pa ka pran aransò a pou w pa pran aransèl la. W ap achte 2 aransèl tou. 2 aransò, 2 aransèl. An m wè. Epi tou, men kòb la. An m wè. W ap achte pwav, w ap achte lay. E pran magi a, magi gen ti bagay la sou li a, ti bèt la. Pa pran lòt magi a non, paske yo di l bay moun tansyon, pa pran l. Pran lòt magi a. Ou tande sa m di w? Epi tou pran ti dlo pou n mete anndan paske dlo a fini. Epi degaje w kou mèt Janjak achte sa w wè m di w yo, epi pou pot monnen vini. Ou tande sa m di w? Men. Epi tande, tanpri Debora, tanpri manman! M pa voye w nan zanmi, m pa voye w nan brigandaj. Mwen voye w nan mache. Ou pral nan mache, w ap tounen nan kay la la. Ou tande sa m di w? Men kòman m ap fè sonje tout bagay sa yo, granpa? Oh, aben bon. Mwen menm ki di w yo, kijan m fè sonje yo? Mwen ki di w yo a, kijan m fè sonje yo? Enben, oke. A laj mwen, m gen plis memwa pase w. M bliye wi, m gon bagay m bliye di w wi. E nou pa ka pa pran sa non, fò w pran yon ti vyann kochon wi. Fò w pran yon ti vyann kochon. Si w jwenn kabrit tou achte yon palèt kabrit. Vyann sale w vle di? Wi. Si w jwenn kabrit tou, tou pran yon palèt kabrit. Epi gon madanm sou wout la tou k konn touye bèf. Men yo di m bèf sa yo konn moun yo konn ye wi. Gade bèf la anvan ou wè si l wouj wouj pa pran l. Pase avan yo di m konsa Idovik pèdi yon ti gason nan ba, yo di m se yon bèf, yo fè l tounen. Madanm sa yo di m se yon lougawou l ye. Li konn vann bèf wi, men gen defwa l vann bon bèf, men gen defwa l vann se moun li vann. Depi w wè san bèf la wouj, piga w pran l tande. Ale non. O, m bliye di w wi, e tou pran 2 poul. Tou pran 2 ti poul. Poulèt yo wi pou pran. Enben oke, granpa. Debora, nan mache wi. Nan mache m di w manman. Oke. Ok. La, m pral kole nou nèt la. Sitou pou ou menm. M konnen ou pa konn anyen. Ann avan. 99 pran 99. Sa pa kesyon la? A pa kesyon, reponn. Ok, ok. Mwen menm, mwen, non, mwen menm, pa poze m kesyon sa, monchè. Ah, ok, ok, rete ou menm, mwen m reponn. Ki kesyon? Ah, ok, silans, reponn. Ou konnen m pa t janm fò nan syans sosyal. Zewo, monchè! Men m te konnen l, menn. M wè ranse w t ap ranse, m te jis chwazi pa reponn. Si w bezwen poze m kesyon, ou bezwen kole m tout bon vre, vin nan branch mwen. Vin nan matematik. Poze m. Ok, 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 ok. Wè jan bagay la ye la, mesye. Si mwen te nan matematik a misye, misye tou genyen m. M bay vag. Gade, m te peye yon fritay dèyè, al dèyè l pou mwen, men machann nan nan kafou a. Ale nan mesye, jere pou mwen. Woy, woy. Sen kaka. Se pa tonton? Tonton. Hey! Ou wè sa nan cho? Si l nan cho. Ann al gad zen an. Ann al gad zen an vre. Gade, gade tonton. Tonton ap joure l. Apa l bese, pa wòch li pran la a? Wòch ki nan men tonton, wòch. Gade kòman. Gade, li kouri, li kouri, li kouri, li kouri. Sa ka bon. Gade kote l pran, gade kote l monte. Kounye a la, lè solèy cho bò isi a, tout jèn gason, tout jèn fanm kanpe anba, kanpe anba bwa. Li menm li pa wè sa pou l fè, se sou bwa pou l monte. Wè, depi w wè sa l nan metye. Depi w wè l fè cho nan bouk la, ni jèn gason, ni granmoun, ni timoun. Bonsoir. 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 M pa ta pran sa. Wi, li te. Kijan nou ye wawa? Nou byen? Wi. A men Deborah li menm voye l nan mache wi. Wi. Ou konnen manman an mouri. Manman an mouri se pitit pitit mwen li ye se sa k fè w wè l la wi. Apre sa kijan madanm nan ye? Ok vye ras mwen. Oh Louijèn. Rete, rete. Mezanmi, Louijèn ou toujou sou wout la ou menm? Toujou sou wout la. Kijan kò a ye menm? Eben nou poze nèg sot nan jaden. Semèn sa m wè figi a fre. Enben figi an ti jan fre, m wè ti lapli tonbe. Lapli tonbe. Monchè se sa m ap gade anba la. Wi. M soti anba, epi lè m rive, M ap gade m wè jan ba yo lapli. Nou gon bon sezon lapli. Nou jwenn yon bon ti sezon lapli. Kijan fanmi an ye menm? Ah ben, yo pa pli mal. E ti fi w la, kòman l ye? W ap pale Debora? Debora. Anben frè mwen, koze pa pou ou. Wi. Ban m pale avè w. Se pitit pitit mwen. Ok, ok. Ou wè tout lòt ti vakabon yo nan zòn nan ap di m pa gen fanmi. M pa okipe yo. Pa okipe yo. Pitit ou se pa w. M pa okipe yo, mon konpè. Wè, wè, wè. Anben demwazèl la, manman te rele Kamèl. Ok, ok. Sa k pase, Kamèl la li menm, konnen depi l piti, li te pran tanperaman manman l. Manman l. M pa t gen bèl li avèk Kamèl la. Ok, ok. Men manman Kamèl la, li menm, li te fin pati. Ok. Yo di m li t al Sendomeng. Li t al Sendomeng. Ou konnen, vye moun pye lejè. Wè, wè, wè. Epi Kamèl la, li menm, pitit Kamèl la, li rele Debora. Debora. Se pitit pitit mwen. Ah, ah. Depi l vin la, pitit mwen, m pa kache di w, li fè manje. Ou wè jan figi kay la ye, ou wè kay la chanje. Kay la chanje. Le maten, frè mwen leve, li lave, li pase, li bale. Li fè tout. Franchman, bon, kounye a, sa m pral fè pou li la, m pral chache yon lekòl. Pou mete l. M pral chache yon lekòl pou m mete l, paske ou konnen ou pa ka kenbe timoun nan la, mon konpè. Non. Pou w pa fè ledikasyon l. Fò w fè ledikasyon l. E si manman an te la, manman, li di manman an te kòmanse mete l lekòl. Bon. Men pwoblèm lavi, pwoblèm pa gen lajan, li pa ka kontinye al lekòl. Li pa kapab. Kounye a, sa m fè, m gen yon kabrit. Ok. M p ap vann kabrit la, non. Non. M ap vann bèf la. W ap vann bèf la. Kounye a, m ap vann bèf la pou m jwenn kòb pou m mennen l al lekòl. Pou m mennen l al lekòl. E m gentan mande nèg la nan lekòl nasyonal la. Ok. Se la m ap mete l, wi. L ap bon, konpè, l ap bon, l ap bon. Monchè, m kontan wè w, wi. Mwen di mwen tou, wi. Salye madanm nan mwen. Ok. Kijan timoun yo ye? Timoun yo la, yo poze yo la. Dye Bondye. Di Debora, mwen m ap mande pou li. M ap salye Debora pou ou. Ok. M ap salye pou ou. Dakò, dakò. Salye moun yo mwen, tande. Ok, ok, bon. M kontan wè w, wi. Di mwen tou, wi, di mwen tou. Monchè, men Juliana. Kòman nou ye la? Kòman nou ye? Nou trè byen, gras a Dye, ou menm? M anfòm, wi. E pa w pa t vin nan lajenès la? Oh, pitit, m te gon bagay enpòtan m t ap fè. Sa k te gen konsa? Ou rate. Oh, sa k te gen konsa menm? Eskize m, medam. Nan mache an m ta prale, men m pa twò konn zòn nan, m pa konn si youn nan nou te ka endike m wout la, silvouplè. Oh, e nan mache a m prale la wi. Nou ka tou al ansanm? W a swiv mwen, m a tou montre w li, ann ale non. Enben, ok. Mwen isit mwen pè wi. E vre, enben m te kontan wè nou wi, n a wè yon lòt fwa. Mwen menm tou. Dakò. Debora, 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 wi. Debora, Debora. Idovic, fò nou bon klere pita, wi. Fò m ba w achte yon bagay pandan ke tout sa m di w yo pa vin avè. Men granpa kòb la pa t ase. Kijan kòb la fè pa t ase a? Epi kote monnen an Debora? Kote monnen an? Hein? Debora, kote monnen an? Hein? Kot monnen an? Kote monnen an? Kote monnen an? Hein? Pa e kòm m di w kòb la pa t sif, kòb la pa t ase. Kòb pa t ase, Debora? Pou m ba w yon lis bagay achte, hein? M ba w yon lis achte, ou bliye zonyon an. Hein? Ou bliye pat tomat la, Debora. Vin al anndan, vin antre anndan pou wè sa w pran ou pote nan yon panye ban mwen pou yon lajan. Hein? E kote bèf la m te di w achte a? Sèlman Debora! Sèlman Debora! M pa gen moun k ap vin fè maladi pran m la non! M pa gen moun k ap vin fè maladi pran m. Epi m pa la, m al nan jaden an. Kay la, kay. Ti Joel, Ti Joel, vin pale w. Vin kontinye mwen. Jan w wè m ap fè l la pou w fè l wi. Ou tande sa m di w? Tanzantan w wè l ap vire, lage, lage pwa yo, tande? Bouke. Ay. Oh oh. Sa l ye la? Gabriel. Oh. E pa Gabriel? Kiyès ki Gabriel la, granmoun? A kiyès ou vle pale? Kounye a sa k pase la, ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka. Konsa, konsa m ye. Konsa m ye, stil mwen sa menm, se konsa m ye. Oh, depi lè w sot Mestik la? Kounye a sa manman w di Gabriel? Pa fout rele m Gabriel, granmoun. Sa k pase la se yon piki. Konbyen fwa m di w sa deja? Menm wè w pa ka kanpe. Jan w wè m nan e konsa m dwe ye, konsa pou m ye. Konsa pou m ye, granmoun. Oh. Kounye a la, kijan w santi w? Jan w wè m nan, m santi m byen, m santi m nòmal. Kounye a pou manman w gen yon sèl pitit gason, zanno nan zòrèy ou, fa nan bouch ou, fa nan sousi w, cheve w trese. Kijan w santi w menm? M santi m byen. Ou pa wè m? M santi m nòmal. Antouka m wè w gon bèl. Ay fout masisi! Pa manyen mwen. Etire 3 de mwa satan. Sa l gen la a? Fò kounye a sa w jwenn nan sa w ap fè a la? Men sa m ap mande w, èske w pa wont? Gade, masisi, masisi m pa nan rans. M ap fout ou kèk sabò wi. Depi m timoun m pa janm jwe ak bèt konsa. Ou tande sa m di w? An m ale non, pou m pa detounen w nan wout ou. Babay. Hey! Ay! Kounye a sa l met nan bouda l la? Hey! Gade, mon konpè! N ap wè pita, tande! Granmoun. M pral chache yon bagay pou m manje. L ap di w pa masisi. Kounye a pou moun ap mache se. Kòman w pa masisi menm? Bon, mwen menm m ta fè yon pitit konsa. Pou l ta gate nan eta sa. M ta fout vann li nan sanpwèl. Kounye a pou m ta wè m ta gen yon pitit gason mwen ki t al Sendomeng, k al Chili, siman nan Sendomeng, nan Chili al gate. Kounye a la, pi fò jèn gason, pi fò jèn gason k pase Chili, Sendomeng, kounye a depi yo tounen se konsa. Mèsi. Ou ap pran poud ravèt la la? Wi, m ap pran. Anben ok, sa se 3. Èske poud ravèt sa yo bon? Demen si w ap leve, w ap jwenn lakay ou yon vaya ravèt ki bon. Ou mèt fè m konfyans. 20 dola chak. Leve sou mwen. Ou pral peye devan la nan rejistre la. Kisa w te bezwen? Konbyen bib sa yo? Tout men la, 30 dola wi. Oh. Wi, wi. W ap peye la tou nan rejistre a. Ou te bezwen yon bagay cheri? Dezole wi, nou fè w tann konsa. W ap pran pomad doulè sa? Wi cheri, m ap pran li. Anben ok, ban m pran li pou ou. Konbyen kòb li ye? 25 dola. Pa gen pwoblèm. Nan 2 semèn w ap tounen la vin di m mèsi. M ap pran sa fè pou ou. Brother, ban m yon Kama Sutra Enposib avèk dènye album Rutshelle la. Konbyen l ap vini? Monchè, si w pran 3, nou ka fè 3 pou 20 dola. Ya, m ap pran 3. Anben ok, m swete m wè w la ankò wi. W ap toujou wè m cheri. Pase bòn jounen. Mèsi anpil. Konbyen leve sou mwen? Se konbyen nan tèk anba? Anben ok. Yes. Do you need anything else? Oh, byenvini nan Baz Nòmal Mizik Store. Se Baz Nòmal Mizik Store? Wi, se isi a. Mezanmi, mezanmi. Men èske nou fè cam transfè isi a? Wi, nou fè cam transfè. M bezwen fè yon cam, kote m ka fè l la? Vini, swiv mwen cheri. Yon Tropicana avèk yon bon septanm. Ou menm k ap chache yon kote pou fè cam transfè, enben mwen rekòmande nou Baz Nòmal Mizik Store. W ap voye lajan pou moun nan jwenn kòb li an ameriken, kèlkeswa bank la, sou kont li, se Baz Nòmal Mizik Store. Ou bezwen mete minit Bòs, Digicel, Natcom, se toujou Baz Nòmal Mizik Store. W ap chache pomad doulè w ki rele pomad Wozo, se Baz Nòmal Mizik Store. Ou menm ki pa ka bay randman sou kabann, ou bezwen leve sou mwen an, se Baz Nòmal Mizik Store. Ou menm k ap chache bon poud ravèt la ki rele PRK, se Baz Nòmal Mizik Store. Baz Nòmal, yeah, yeah. Sa granmoun nan santi bay. N ap tann tout moun nan Baz Nòmal Mizik Store. Èske tout moun la se pou cam transfè, pa gen moun k ap fè lòt sèvis? Cam, cam. Cam. Menm lè yo di w jwenn travay se tèt chaje, men kanta pou djòb sekirite a, toujou gen travay agogo. Se sa k fè, fòk ou toujou gen lisans sekirite w. Lion Intelligence Security Services ap tann ou pou l ba w lisans sa. Nan 127 87 West Dixie Highway, North Miami, Florida 33161. Nan lekòl sa a, ou ka fè D license lan, ki vle di ou gen lisans sekirite san zam. G license lan menm pou fè sekirite ak zam. Conceal Weapon lan menm, se yon lisans ki ba w otorizasyon pou mache avèk zam sou ou san w pa chèf. E lè w fin gen lisans sekirite a, yo tou ba w travay lapoula. Nan Lion Intelligence Security Services, yo notarye papye, ou ka ranpli tout kalite taks, e yo gen sèvis private investigator tou. Pase vizite yo. Nan 127 87 West Dixie Highway, nan Miami. Oubyen rele pdg a, Wancito Francius, nan 305 942 12 35. Bonswa. Bonswa, kòman m ka ede w? Se isi a ki Olivier Pierre Crédit Repère la? Yes, se isi a, ou nan bon zòn nan. Tonton Dezirab, ou mèt chita, hein? Ah wi. Tonton. Mesye Olivier Pierre, nèg Kredi Repè la? Nèg Kredi Repè a. Se nan legliz la m toujou tande moun y ap pale de ou, sitou pastè a. Men tonton, ou pa gen kredi ditou. An Ayiti, lè n achte bèf, kabrit, nou tou peye. Men m pa t konn isi te gen bagay kredi sa. Ou konnen nèg pè kredi. Pi gwo sekrè a se kredi. Kredi! Li pa lòt bagay. Nan peyi Etazini, kredi w se zam ou. Depi yon moun bezwen ranje kredi yo menm jan avèk Tonton Dezirab, yo pa gen ni de, ni twa moun pou yo rele, se Olivier Pierre, nèg kredi a. 954 328 74 99. Ou fin pale. Ou di m nan 3 mwa m ap ka achte ti kay. Nan 3 mwa w ap achte ti kay la. Mèsi anpil. N ap tann ou. Nèg kredi a. On fwa.